Bonjou, bonswa avèk tout moun k ap swiv mwen sou chanèl YouTube mwen an. Si w potko abòne, pa neglije abòne pou w ka toujou jwenn tout nouvo videyo mwen yo. E m ap di nou yon gran mèsi ankò avèk tout moun k ap swiv mwen ankò, tout moun ki toujou pataje videyo m yo, tout moun ki toujou like, kòmante, oh my God, m ap di nou yon gran mèsi. Jodi a, Haitian Pearl vini avèk yon resèt pou gason ki pa gen bann. Pou gason ki pa ka bay yayad pou yon 30 minit. Ou konn kisa k yayad la, wi? Ou konprann, m pa vle pale twòp bagay. Pou gason ki pa gen randman. Hein? Dèfwa ou tande fi a fenk marye a nèg la, yon mwa li gentan di w nèg, mari m pa ka ban m sèvis. Epi w tande bougonnen, djòl long kòmanse. Bouch long kòmanse mete pye nan kay la. Ok. Premyèman, w ap bezwen 2 sitwon. Sa pral depan de kantite sitwon yo. Sa pral depan de kantite sitwon yo. Wè. W ap bezwen 2 sitwon. Ok. W ap bezwen, nan sitwon yo, w ap pran ji sitwon an, w ap pran ji sitwon an, ou mete l nan yon veso. Epi, apre sa, w ap pran jenjanm sa, w ap graje si w pa gen poud jenjanm lan. Lè w fin graje poud jenjanm, lè w fin graje jenjanm lan, w ap melanje l avèk ji sitwon an. Epi, w ap mete yon ti poud kanèl ladan l. Ok, w ap mete yon ti poud kanèl ladan, w ap melanje l. Lè w fin melanje yo, epi w ap pran siwo myèl. Siwo myèl. Lè w fini, w ap melanje, w ap pran yon kantite siwo myèl, w ap mete nan ansanm avèk ji sitwon, poud kanèl oubyen poud jenjanm, ou swadizan jenjanm rape, epi w ap melanje yo, melanje yo, melanje yo, melanje. Lè w fin melanje l, ou kapab fè l rive yon tas oubyen demi tas. Lè l fini, ou bay nèg la cheri doudou. Ou ba li l. Ou ba li l. Ou ba li l, ou ba li l, ou ba li l, ou ba li l. Si w wè nèg sa a pa ba w inèdtan, ou mèt konnen li gen yon lòt pwoblèm. Wi, ou mèt al kay doktè avè l. Se pa pwoblèm sa l genyen. Paske remèd sa a se yon remèd kle, menm fi chofe. M pa bezwen di w pou gason. Wi, li chofe fi. Li chofe fi, lè w tande m di w li chofe fi. Li chofe fi, li chofe gason. Kesyon w tande yo di w nèg la ap rive, w a mande sa, w a mande cheri èske se yon bann rara w genyen wi. Tèlman mesye sa ap gen, ap gen drapo l ap moute, drapo l ap pap mande desann. E pa, si w konnen w ap pral fè bagay la depi nan jodi a la, oubyen aprè midi la, depi nan maten w ba li l. Ou eksite l. Ou mete yon ti, yon ti, ou mete yon ti wonm ladan l. Ou melanje l. Ou mete yon ti wonm, siwo myèl, jenjanm, sitwon, poud kanèl, epi ou melanje l. Lè w fin melanje l, ou ka bay mesye a yon demi tas. Lè l fini, se pou mesye a mande w, cheri, kisa w, kote w jwenn resèt sa a? Wi, l ap mande w kote w jwenn resèt sa a, pitit, ou vin ban mwen la a pou eksite m. Ou fè, ou fè de, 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 e pa manti m ap ba nou non. Se yon resèt ki tèlman bon, kesyon tande ap gason ap sou kabann avè w, li pa ka ba w randman, se bliye sa. Non, se bliye sa cheri, se ou k pou pa kapab. Ou menm ki pou pa kapab. E ou k pou kouri pou li cheri. Drapo l p ap janm desann, e ou k pou kouri pou li. Wi, ou menm ki pou kouri pou li cheri. Ebyen, twòp fwaye kraze nan po bagay sa, mwen menm, se remèd natirèl yo bon. Remèd natirèl yo vrè vrèman bon. Fòk nou eseye avèk remèd natirèl yo. Dèfwa se pa pwoblèm ki, dèfwa moun nan konn strese tou. Epi dèfwa moun nan konn rive sou kabann nan tou. Fi a pa mete l nan, li, fi a pa nan gou l oubyen l pa bagay, ou pa konprann? Menm la e mari w li ye l ap viv nan menm kay avè w. Lè w pral kote l ou pral kouche menm kote avè l, fò w mete l, fò w mete w yon fason pou moun nan anvi w, ou konprann? Pou moun nan chofe de ou menm, depi w ap parèt pou drapo l rete konsa. Pou l ap di bonjou. Bonjou kote w te ye, m te anvi wè w. Konsa pou l ap salye w. Tu comprends? Konsa pou drapo w ap salye w tèlman moun nan ap anvi w. Men si w mete w nan pozisyon moun nan pa p janm anvi w, konprann? Moun nan ap toujou bagay pou ou. Est-ce que tu comprends? Est-ce que tu comprends? Est-ce que tu comprends? Est-ce que tu comprends? Wi. Jodi a se nouvo se videyo sa m te pote pou nou. E ke m ap di nou pa neglije abòne, pa neglije abòne, pa neglije abòne, pa neglije pataje videyo sa. Videyo sa bon pou medam yo, pou medam mari yo pa, drapo yo pa janm ret anlè atè l sèlman ap gade a. Drapo yo toujou desann, sanm anlè. Se pou pwoblèm sa rezoud jodi a. Ok, se pou pwoblèm sa rezoud jodi a. Wi, se pou pwoblèm sa rezoud jodi a. Remèd natirèl yo bon, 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 bon! Epi tou, souvan gen de fi ki konn etire kilòt sou yo, yo konn di, wouch, kilòt sa gon sant, kilòt sa gon sant, kilòt sa gon sant. Ou wè depi gen de, depi w konsa, depi e konsa w ye, mari w ka mal pou anvi w. Kilòt ou pa sipoze gen okenn movèz odè, li pa sipoze gen okenn sant si w pa t pipi sou ou. Wi, se sèlman sant pipi pou kilòt ou genyen. Men depi w wè li depase yon lòt sant ki pa sant pipi, ou mèt konnen ou gen yon pwoblèm. Ale wè doktè, ale wè doktè. Epi ou ka pran yon remèd natirèl tou k ap rezoud sa. Ok. Trè byento m gen pou m vini avèk yon lòt videyo ki pral pale nou kòman nou ka pran swen vajen nou medam. Lè w ap fè twalèt ou, ou pa bezwen dlo w bwè a se li, se avè l pou fè twalèt ou. Depi w sispèk dlo a pa pwòp, pa fè twalèt ou avè l, l ap fè w malad. Tu comprends? Est-ce que tu comprends? Wi, depi dlo a pa pwòp, pa fè twalèt ou avè l, l ap fè w malad, l ap fè mari w pa anvi fè avè w, ou konn sa m te vle di w. Paske lè vajen an sere, lè vajen an nòmal, li di nèg la tay, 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 tay. Men depi w wè l pa nòmal, gason ap nèke rive, drapo l ap fè brrr, l ap desann. Wi, sa se pawòl granmoun. Manman m toujou di sa, paske lè se fi w ye, fòk ou pran swen vajen w, fòk ou pran swen vajen w, fòk ou pran swen vajen w, menm jan w ap lave vizaj ou chak maten, w ap poudre, w ap fè bèl, w ap bagay, se konsa pou w pran swen vajen w. Epi medam, e si, sispann fou, lè w ap fè twalèt ou, se ou vide dlo, ou vide, ou pran dlo a lan yon po, epi ou vide l, ou fè twalèt ou, ou pa foure dwèt ou anndan non, paske ou pa bezwen foure dwèt ou anndan, paske bagay la ap lave l pou kò l. Ou netwaye kote ou konnen pou netwaye yo, ou lave apre bon. Wouyy! Mezanmi, m ap mouri wi. Ou lave avè bò yo, epi apre sa ou pa bezwen foure dwèt ou anndan. Non, ou pa bezwen foure dwèt ou anndan, ou pa bezwen sa. Se bagay mari w ki pou netwaye anndan an pou ou. Ou konprann? Se zouti mari w ki pou netwaye anndan an pou ou. Sispann foure dwèt nou anndan bagay nou, medam. E sa k ap fè nou malad la, k ap fè nou pa sere. Lè w sere, cheri, mari w ap anvi manje w, l ap anvi devore w. Gen resèt tou pou sere w wi. Si w ta fin fè timoun, kòmsi ou fin fè timoun, ou konprann lè w fin fè timoun, vajen an ouvè, li ouvè, gen yon fèy yo rele fèy twonpèt. Pou Ayisyèn yo, m konnen nou konnen l. Ou wè fèy twonpèt la, se kle. Fèy twonpèt, epi ou bouyi fèy twonpèt la, lè ou fin bouyi fèy twonpèt la, epi ou mete l frèt, oubyen m pa konnen, ou ka bwè ladan l. Fèy twonpèt ki sèch, fèy twonpèt ki sèch la, epi ou mete l frèt, ou bwè ladan l, ou fè twalèt ou ladan l. Ou wè gen moun ki konn itilize sitwon tou, pou yo fèmen vajen yo, pou fè vajen yo sere. Epi sitwon an, ou pa ka itilize l twòp. Ou konn sa, ou pa ka itilize.